Bonjour, les nouvelles économiques, nouvelles économiques yo pou ce mardi, mardi 5 mai. Baril petwòl la, li a la hausse avèk 2 dola 43, pri petwòl la ap monte avèk repriz aktivite ekonomik yo nan plizyè kote Ozetazini. Pri petwòl la tou gen tandans reprann kap li vè la hausse e mache bousye a tou ap swiv pri petwòl la lejèman vè la hausse, men 2 jounen konsekitiv de hausse. Le Dow Jones Industrial Average, prensipal plas bousyè de New York, ap kòmanse madi maten a 23 823 pwen. Le Nasdaq a 8896 e le SP 500 a 2856. E nou konnen genyen ajans famasetik Pfizer ki anonse ke li an bon wout, li an bòn vwa pou ke li jwenn yon vaksen akoz apati de rechèch ke y ap fè. Pou le moman, li poko konkliyan, sa vle di yo poko rive vaksen an nèt, men yo nan rechèch, nan premyè faz rechèch vaksen an trè byento pou kontre kowonaviris nan mond la. E gen yon efò global kote plizyè peyi mete ansanm jiska 8 milya de dola nan kad rechèch k ap fèt pou yo kapab jwenn yon vaksen o pli vit pou kontre pwopansyon kowonaviris nan mond la. Men pou kounye a, genyen plis pase 3 milyon moun ki touche pa kowonaviris e li koze prè de 250 mil mò, plis de 250 mil mò o nivo global, e avèk yon tandans ke selon pwojeksyon ki ap fèt kounye a, li kapab ogmante. Nan nivo mache chanj, yon ewo a 1 dola 08, e dola pa rapò a dola kanadyen an fè 1 dola 40, pa rapò a goud ayisyen an, nou antre 102 goud 75 e 104 goud 75. Yè, lendi, lendi 4 me, apre yon long wikenn de fèt du travail et de l'agriculture, prensipal bank yo achte 15,8 milyon de dola e yo revann 15,4 milyon de dola, yon gwo volim de tranzaksyon de deviz nan nivo ekonomi ayisyèn nan yè e avèk yon tandans n ap swiv ke goud la tou l ap pèdi valè de fason konsiderab. Peyi Liran pran desizyon chanje lajan, li ranplase le riyal, li ranplase l pa toman, men se jis kounye an, lè w gen yon toman, TOMAN, li vo 10 000 riyal, se yon fason pou ke tout iranyen yo pa kontinye être milyonè ou milyadè an riyal ki prèske pa vo anyen, sitou akoz de sanksyon ke Lèzetazini genyen sou ekonomi Iran ki ralanti ekonomi an de fason konsiderab. Nan nivo mache cryptocurrency, yon bitcoin a 8876 dola, 8076 dola pou yon bitcoin, e nan nivo mache komodite yo, yon lons lò a 1704 dola pou se madi maten. Se te prensipal nouvèl ekonomik pou jodi a, Roosevelt Jean François, du réseau de l'information économique BizNews.